Bonjou timoun, kijan nou ye la? Ay, jodi a la mwen lakay la la, nou wè jan prank avan yè a te pase. M te oblije di pastè a e vant mwen t ap fè m mal. Epi tou m kouri m al lakay la. Depi yè la m rele li, m di l pou l vin fè yon priyè pou mwen lakay la, paske m pa santi m byen. Kounye a la, li te ban m randevou 11 è. Epi tou m tande yon bri moto, m pa konn si se li k ap vini timoun. M pral kontinye sa nou te kòmanse a, pou nou wè kòman sa pral dewoule. Bon, m gade si se li k ap vini sou moto a. Oh, pas. Kòman w ye la? Ou mèt rantre wi, rantre non. Nou pa pli mal non. Ou vin nan yon bèl moman wi. E vre? Wi. Epi tou pa rele m pas. Non, ou vin nan yon bèl moman. Oh, oh, epi tou m di w kò a pa bon, e kouche m kouche la wi. Tèlman kò a pa bon la, ou wè la m kouche la. E ou m ap tann la pou vin fè yon priyè pou mwen la. Gèlè ane a pa bon mwen menm. Kòman w ye masè? Ah, e pa nou, frè m nan, kòman w ye la pas? Kòman sante a ye? Ah, nou pa pli mal non. Ou mèt chita wi pas. Mèt chita? Chita. Kòman sante a ye? Ah, nou la, nou trè byen gras a Dye pas. Kòman mwen, enben, mwen, Kòman fanmi yo ye pas? Yo pa pli mal non. E pou ou, kòman sa ye? Ah, nou trè byen wi gras a Dye pas. Ok. Men sa w gen menm? Ah, m leve avèk yon tèt fè mal, yon vant fè mal. Ki pa vle ban m repo menm. Ou pa bwè konprime? Ah, m pran ti remèd. M wè m poko ka bon. M pa konnen si se bagay yo jan m te di w lan, jan m te mande w avan yè a, ou konprann? Ki pa fèt, ki genlè ban m pwoblèm sa. Ou nan bagay sa toujou pitit? Anben pas, m pa ka bliye non, pas. Paske m te di w sa, mwen apresye ou paske madanm ou genyen an ap mal jere w Si se priye pou m priye avèk ou, pou m li de som. Ah, pa sèlman priyè a nou bezwen, pas. E ban m li de som avèk ou. Paske se pitit fi mwen ye, m pa ka. Ah, pas menm si w ta fin priye, fò w ta ban m yon bagay. Bon, kisa w bezwen pitit mwen? Ah, ou konn sa m bezwen an pas. M te pale avè w, ou te di m ou gen sekrè pas. Men, li pa t fèt avan yè. Ou wè tout sa w wè k pa fèt. Labib di w konsa, tout sa w wè k pa t fèt, ki te gen pou l fèt, se paske jan ou te bezwen l fèt lan, li pa t fèt. Ou tande? Jan w te bezwen l fèt lan, li pa t fèt. E Bondye pa dakò sa. Ah, pas se pa konsa bagay yo ye pas. E antoulèka, e nou pral li de som la. Anben pas, avan w li som nan pas, m ta renmen ou fè som nan avè m avan lòt som nan. Sa w wè l ap pi bon pas. Bon, ou pa gen moun lakay ou? M pa gen moun, ou wè e sèl mwen k nan chanm nan la, timoun yo al lekòl. Timoun yo al nan kou, pas, pa gen moun. Anndan vid, ou konnen m pa konn sere moun. Ah, pas. Ou mèt Ou kwè se pa yon konminezon, yon konminezon fè la? Konminezon, pa chita non, pas. Chita pou n fè ti pale non. Chita, pas. E priye a, m pa priye pou ou ankò? Ah, nou gen kont tan pou priye a. Ou konnen moun yo al nan kou, sa ka lave, avan gon moun ki di m ou fè m yon bagay, m pa apresye sa non. Kisa m fè, pas? M pa t apresye sa ditou non. M te bliye pou m te di w sa wi. M pa fè anyen non pas. Chita. Si nou gon bagay an sekrè, e lòt moun pa t dwe konnen l. Ou tande sa m ap di w lan? Lòt moun pa t dwe konnen l paske gon moun k ap pale avè m, gon jan l pale avè m, e kòmsi jan m te pale avè w avan ya, e kòmsi moun nan vle fè m santi sa. M panse se ou k di kèk moun bagay konsa. Mwen menm pas, ou konnen m pa menm gen zanmi menm pas. Chita, chita pou nou pale pas, chita. Chita, nou gen lòt ti bagay pou nou fè, chita pas. Chita mon pas. Mezanmi o. O! Mezanmi pas. E, enben e bib la kote pou m mete l? Ah, mete l sou vye biwo a la pas. Kèt mesye. Wouyy. Pas mwen ti tèt la byen bay, ou byen sway chòv. Ou wè madanm ou mete w chòv pas. Se mwen pou pouse cheve ou pas. Dam nou avèl la l pa bon moun ditou pas. M wè l ap maltrete w. M pran pòz zanmi fi a. Men m pa zanmi madanm ou vre. E pou jan m wè w ap envesti nan fi a pas. Epi tou l ap maltrete w konsa pas. Se mwen k pou byen trete w wi pas. Oh. Hein pas? Èske ou M gen tout bagay mwen la wi pas. Ou serye? Wi m gen tout afè m la wi pas. Mezanmi oh. Ou pa gen moun ki konn vin la? Non, m pa gen moun ki vin la pas. Ou pa ben ap veye. Pòt mwen bon men ou pa sou kadnase baryè. M pa gen timoun la pas. E sèl nou de ak la. M on ti jan pè. Ou pa bezwen pè pas. Hein? Ou pa benyen pè. Hein pas? Ou pa gen gason ki konn vin la menm? Anbyen, kay la, kay la fòk gen gason ki antre ladann pas. Men kounye a yo pa vini. E sèl ou k la jodi a pas. Nou pral fè tout priyè yo, sa w wè. N ap priye, n ap manje, n ap bwè, n ap fè bèl bagay yo, ou konprann. Sa w wè pas? Pa gen pwoblèm. Enben kisa w ap fè? Enben sa m ta fè la, m pral, ou p ap bwè anyen pas? M pa kwè non, pase m poko swaf non. Ou poko swaf? Enben lè w fini w ap bwè yon ti bagay pas. Enben ban m chèche bagay mwen non pou nou ka fonksyone pas. Pase ou konnen, ou konnen nou pa ka fonksyone nenpòt ki jan pas. Enben kisa m fè? E m ap retire. Enben ou mèt kòmanse retire rad ou epi tou mwen m ap chèche, m ap chèche enstriman mwen. Ou pa ka ale konsa non. Ou mèt mete w alèz, m pa ale, e nan biwo a la m ap chèche kèk enstriman m genyen. Mete w alèz pas. E lakay ou ye. Kèt. E lakay ou ye pas. Enben se pou te ede m deboutonnen wi. Ah. Deboutonnen, deboutonnen pas. Non ede m deboutonnen pito. Deboutonnen. Pandan se tan m pral chèche bagay. Timoun, timoun. M kouri soti deyò fò m kite pas. Men pas ap dezabiye m wi. M oblije soti deyò timoun pou l pa konprann.